Machèt, ban m yon ti rafe la. Ban m yon ti 50 goud. Yon 50 goud? 50 goud. Ban m yon ti graten. Monchè, m ap ba w bèl ti mezi kafe la pou 50 goud. Anben, ok, Men kòman w fè graten konsa? Ah, ou konnen graten an bon machann. Manman w genlè te ansent ou nan graten. Ah, fò m di w, kòmsi w te konnen. Graten, wi, machann. Bon graten. Wi, ou genlè renmen graten anpil. Ah, machann, mwen renmen sa anpil. E sa fè w pa gen bab la, wi. Kafe a bon. Wè, wi, la, sou way nou ye la. La, pa gen lòt kote pou bwè ti kafe w, papa. Anfas garaj. Anfas garaj la, la, papa. Garaj ti chemen. Wi. Ti chemen, mwen renmen w anpil. M ap vin dèse machin mwen an talè. Machann kafe a bon. Monchè, si tèlman kafe a bon tou nou bon salix. Men sonje ou konnen ou pa gen tèt kounye a, si tèlman twòp pwoblèm nan tèt ou poko peye m 50 dola kafe pou mwen. Kote koripsyon soti? Non, machann, lè kafe a fè graten, m a peye w.